E pa vrèman, mesye, se difisil. E pa vrèman, m pa ka jwenn. Mesye, pa fè kaka, mesye. Mesye, se difisil pou mwen, menm. Waw, se pa tèlman mache di. Amani li menm gentan konnen m ap prepare pou li. Apre sa, gon sòlda l ki gentan tonbe li menm. Ou wè sòlda sa, se bèl aksyon, bèl bagay k ap fèt. Wè danje w la, m pral sou do pye Amani. Menm si m pa wè Don, men m konnen kanmenm l ap ban m yon nimewo pou m al tcheke nèg yo. Menm si nèg yo poko konnen m. L ap ban m yon nimewo kanmenm m al tcheke nèg yo pou m al jere manch mwen. Paske dèyè a la m wè nèg yo vle fin dirije dèyè a, pandansetan yo vin pa bay okenn moun ki te ret nan zòn nan respè. Bonè. Bonswa. Se yon granmoun m bezwen, yon granmoun ki rele Chanmèt. E misye te rete anba, men tout enfòmasyon m mande yo di m se bò la li rete kounye a. Chanpèt? Bòkò? Wi, bòkò Chanpèt. Ah, mwen se madanm bòkò. Ah, bon, m byen tonbe, m byen rive. Wi, a se bòkò a m te bezwen, m pa konn si m ap ka wè l. Ah, bon, m a di moun k ap mande pou l. Ah, li la? Ah, bon, mwen tou di Don, di se mwen, di se Don. Di e pitit gason. Kòman moun nan rele? Chalpen. Li pa pale m menm non. Bon. Kote l ye la? M te kite l kanpe deyò a. Ah, ok. An fè l antre. Fè l antre. Mesye, depi lòt jou la, m te ekri Don, li te di m li nan misyon. Si m pa gen kontwòl Don nan, lè m rele misye m pa ka jwenn li. E sa k pase piga bagay yo melanje nan men misye non mesye. E oparavan tou, li te di m li ta pral kay Gangan. Men èske l ale? Li te di m li ta pral kay Gangan depi lòt jou. Li gen yon zam pou li mennen m al pran, li poko janm mennen m al pran. E sa k pase Don menm mesye? Loudi li menm rele Loudi, Loudi di w l ap vini, ou pa janm wè Loudi. Ah, m kòmanse enkyete de nèg yo la, pa janm wè swit la vire a la, bagay yo vin pi rèd. Bagay yo vin pi rèd nan men nou la. Bon kounya e Amani li menm, men tan konnen Amani li menm se yon nèg m ap prepare pou li. M ap prepare pou Amani. Ou ka rantre. Konsa mwen la pa. Bon, sa gen la. Mesye. Wi. Tout gwo bagay la monchè. Oh, shit! Ah, yo! Ah, monchè, ah. Yo, Don, man, sa k pase la, man? Sa k gen la, nego? Ah, monchè, Don, man, sa k pase, man? Yo, yo, m tande yon bagay vini. Ah, zòn nan pa bon menm non, papa. On kote m te la, men, 1è, 2è di maten nou nan lari. Blòk pa m nan baz, se dan m kanpe ladan li menm. Yo, pandan se tan menm, lè de nèg yo fon derespektan bò lakay ou a nòt rejim, nou pa konn nèg sa yo menm. Yo, e, w ap konn ap vin nan wout la, avan yè m te nan misyon menm. Jan m te di w la, pase m te nan misyon. Yo, m fin ranpli misyon. Pandan m fin ranpli misyon, yo, gon ti piti, e, on ti patnè m gen pou li gen Jimmy. Ki fè misye kouri. Ya, wè pandan m rive nan wout la, man, m di misye, wè misye, kase kou misye, baz. Wè misye, m griye misye deja, man. Oh, ban m di w, Bendji sa, man. Griye misye, man. M sonje m te kwaze yon piti konsa ki t ap pase nan baz la, misye t ap fè rebèl. Misye rebèl anpil tou, papa. Misye rebèl. Misye t ap fè rebèl, tout sa m di misye apre sa, bon, m vin rilaks, misye di m l ap pale donn, m di w. Lè m wè misye di l ap pale donn, m still ret poze, m di bon, m rele misye, m di a, m konn donn wi menn, sa pase. Bagay, m fin fè dyalòg a misye, apre sa m fè l ale. Ou konprann? Men apre sa, kijan w ye menn? Ah, yo, monchè, m poze, menn. Monchè, fò m di w, menn, paske, yo, se misyon sou misyon gen la. Wè la, m gon misyon pou lòt semèn k ap vin la, menn. Ou wè pandan m vin la, yo, ou te deja nan do m, m pase misyon, yo, fò w kanpe avè m. Ay, genlè rèv la reyalize, si wè madan la rele m li di yon moun vin kote l. Fò m al wè sa k genyen. Ay, vye senti a li m pa ka kenbe l vre. Men chèz pou chita. Men tande chè, ou ta ba mesye a chèz. Men chèz pou chita, mesye. Ah! A gen la gason. Papa m nan kay la. Non la, non la. M nan kay la, m nan kay la papa. Ah ben. M nan kay la. Gen kèk tan wi m pa wè. Ah, se lontan bon, ou konnen. Depi nèg gen bezwen fò chache. M ta di w gen dwa la, dwa m pa ka. Ah, ou konnen tou, sitou nèg kòmanse rantre nan laj, sitou nèg ap travay, nèg ap trakase. Ba yo pa plezi non. Ah, nèg ap trakase. Ba yo tèt chaje. Ah. E konsa bagay yo ye. Ouh. Bon, nan ti dòmi m te la, m pa pran. Sa ou vle fè pou ou, gason? Bon, ou konnen, depi gason deyò. E pou bezwen. Gen bezwen, ou konprann. Mache chache pa janm dòmi san soupe, m kwè se yon bagay konsa l ye. Pa fè long. E depi ou chèche. Wè la, e avan yè la m sot kay granpè la. Konnya la, sa k manke la konnya la, fò m jwenn nèg yo, e pou m bay nan man nèg yo. Bon, m sot kay gangan la, gangan deja ban m yon mouchwa, ok. Mouchwa sa gangan deja ban m lan, gangan deja di m ka tounen tout bèt. Depi yon nèg kenbe m la, se gade m gade m ka tounen bèf, m ka tounen chat, m ka tounen chwal. Chet, men konnya la, sa k pa bezwen chet. Fò m ta jwenn nèg yo konnya la. Ki kote m ka jwenn nèg yo la menm? Paske m fè tout viwonn nan bouk la la m pa ka jwenn nèg yo. Sa k pase la menm? Ok. Ay motherfucker sa yo nan zòn sa papa. Fò m fini avèk sa wi. Oh shit, mil bòl la, mil bòl la, mil bòl la. Sa k gen la, gen la, gen la. Sa k gen la Benji? Sa k regle menm? Kijan sa ye? Ou konnen menm nèg la nèg poze. Yo, si m di w pwoblèm rankontre menm, m te rankontre avè m. Se yon zòn tèt chaje papa. Pa manti non nèg, menm mwen m gentan enkyete de ou menn. Yo, m jwenn mesaj ou la menm kote w di nèg yo ba ou la menm. Yo, tande, m te rankontre yon dam menm ki Elodie k ap pale m de ou papa. Yo, chèt. E fanm sa rive sou mwen menm. Apre sa, di m non menm, kijan ou konprann nan bwen an menm? Ou konnen, ou konnen, nèg la nèg poze menn, nèg ba poze, tèt frèt. Yo, malgre m deyò menn, m ap panse de ou papa. M ap panse menn, malgre tout lè ou rele m, m ap rele m, yo. Paske ou konn, nan misyon, misyon pa fasil papa. Misyon pa fasil menm non. M gentan konnen monchè, m gentan konnen. Konnen menm tout bagay. Sa k regle menm menm. Di m nan kijan y ap nèg yo nan bouk la la. Ah. Yo. Sèlman lè nèg yo te. M sot an kontak espri la la menm, misye pale m di li te rankontre ti Bendji menm. Se kwa se pa ou menm? Espri menm. Ah, bon. Espri, espri. Wi, m te rankontre avèk yon nèg ki rele Espri. Ya. Se menm jou sa menm nèg yo te fè m kouri an. Aprè ankò. Wi. Nèg yo nik fin fè m kouri pou 1, pou 2 pandan m ap kase yon kou pou m sòti m al lakay mwen, m kwaze avèk espri an. Espri an rele m. Bon. Se misye pa ta, misye blòk anba a menm. Si m pa t mete m rèd nèg pa, si m te mete m tankou yon moun mouri, misye, bon misye gentan fè m yon kout baton kanmenm wi. Yo, e antouka menn, wè pandan m sot nan mezon an la menn, e nan dènye yo te di m la, m rankontre yonn nan yo. Ou wè misye? M elimine misye deja. Yeah, yeah. Amanye oubyen ti piti kout la. Nèg janm poko janm vin ak misye menm baz. E m pa, yo, e pandan m te nan wout la tou fò m tou di sa. M te tou pase met yon granmoun sou mwen baz. Wè Amani an, m gentan sot, m te sot rele misye. Wè de m jwenn misye baz. Bon, wi. Oh, e pa nèg mwen. Yo, mwen la, e men. Yo, mwen ba yo kòman ba yo, men, eskize mwen, dènyèman, men, m te gade w mal. Yeah. Wè, apèn m sot rankontre avèk Don la, men. M rankontre a misye, men antre nou twa, nou pa janm ka gen chans pou nou kwaze antre nou twa pou nou konn sa n ap fè. Misye di mi lage ti kout nwa, sa k konn dèyè Amani atè. Wi, misye di mi lage l atè. Wè, la nou gentan 1-0 sou nèg yo. 1-0. Sa di wè la, misye gen yon manch li pral ban mwen la. Lè l fin ban m manch mwen kounya la, ou menm konnen w gen bagay ou. Ou gen bagay ou sou ou. E Don li menm, Don kanpe rèd kounya. Don gentan pase al tcheke bagay la kay gangan. Sa di wè, Don kanpe an granmoun. Mwen menm la pou nou degaje m, pou nou met mwen nan mouda m. Bay ban m pwen m epi ban m zam mwen mesye pou n al atake. Bon bagay. Antouka frè, ladan ba ji mwen aprè 3 mwa. Alèz. M gentan kriye ni pou manman m, ni pou madanm mwen, ni pou madanm mwen ankò, m pap kriye ankò. Alèz. Ou konprann? E sa l ye. M pap kriye ankò. Sa di wè la, nan men lwa la, e nou pral jere zòn nou, zòn nan pap vin sòti yon zòn geng ladan. Jan bagay la ye kounya la baz, n ap veye prè. E konsa n ap pran. N ap veye prè. Alèz. Ou konprann frè? E kounya ki bò w ap lage w? Lakay mwen m ye, nan baz mwen m ye, m poze. Enben mwen m ap tou vire tou, sa w panse? Yeah, ann ale. Yo, ou wè pou espri menn. Sot met yon granmoun sou mwen gaz. Ou wè espri depi m jwenn li. Paske misye deja mare misye deja. Yo, ban m bouton bay mwen. Yo, misye nan men m deja. Ou wè sa? Ou wè sa? Yo, m sot nan misyon tout pase kay yon gangan. Ou konn sa k bèl la? Tout pase kay yon gangan. Wè, wè tout sa yo, mwen m pral pran tout. Pase kay yon gangan. M ap mache tout dan. Yo, fò m met bagay sou papa. Paske m pa konprann nèg konsa. Lè fini tou menn, manch lan tou fò jere m, pa ou konnen nan jou m ap bezwen. Fò m espri, fò m pale ak espri tou papa. Ah, menm mwen tou m ap bezwen si nan jou men, konsa.